Hello, bonsoir, bonjour, sa pral depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Mè cheri, mè loulou, sa pral depan de lè ou pral gade l la. Si ou pral gade l maten, m ap di w bonjou. Si w ap gade l aswè, m ap di w bonswa. E m ap tou pwofite di n remèsye chak grenn fan mwen yo ki abòne ak chanèl la, sa ki envite yon zanmi, yon fanmi. M ap pwofite di nou mèsi e m ap di nou kontinye abòne ak chanèl la, pataje, like videyo, kite yon comment. Epi konsa, travay la va mache, mè cheri. Nou pa gade vizaj mwen, nou pa wè vizaj mwen, nou sèlman tande bouch mwen k ap pale. Kisa m vin pale avè nou la, mè cheri? Mwen vin di nou bòn ane paske nou sot travèse yon ane ki tèlman sot difisil la a, kote nou sot travèse 2020 sa la a, anba pil maladi, pil pwoblèm, men Bondye fè nou pase ane a an byen. Nou di Bondye yon gran mèsi pou sa. Se pa paske nou bon, ni nou fè anyen devan zye Bondye ki fè nou viv jounen jodi a n ap viv, ki fè nou wè 2021. Gen anpil moun ki pa wè 2021, zanmi m yo. E gen moun tou ki wè 2021 an ki gentan ale, ki pa wè plis jou nan 2021 an. Men nou menm, ou menm ki pral gade videyo sa a, ou menm Bondye fè gras k ap viv, ki pral gade videyo sa a, se pa paske nou bon, mè cheri m yo, men se yon gras Bondye fè nou ke nou pa merite. E sa k fè nou pa dwe janm sispann di Bondye mèsi. Se pou nou toujou mete men nou anlè pou nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou li nan lavi nou. Se pa paske nou fè anyen ki bon devan zye Bondye, men Bondye fè nou gras ke nou pa merite. Nou pa merite gras la, nou pa merite, se yon favè Bondye fè nou. Paske lè w ap gade gen moun, gen sa ki mouri nan aksidan, gen sa ki etene kay bòkò, gen sa ki mare kay dyab la. Ou menm Bondye fè w wè 2021 an, san w pa malad. Gen moun ki pa janm ale lopital pandan ane a. M ka di nou sa, mè cheri, m pa janm ale lopital pandan 2 ane a, depanse on goud, malgre peyi m ap viv la, lopital pa peye la. Men m pa janm al lopital. Si m wè m antre nan yon lopital, konnen di se fatig koz travay mwen konn ban m ti doulè, m al pran yon piki, konsa, men pa pou di w se malad grav al etène. Mè cheri, m ap ban nou yon sekrè de mwen menm. Si m di nou, mwen a laj de 30 an, m poko janm etène lopital yon jou. Si m di nou sa, mè cheri, nou p ap kwè m? Hein? Nou wè ki gwosè gras Bondye fè pou mwen? Depi m fèt, m pa konnen pou lè m te ti bebe, pou lè m te ti bebe, men depi m fèt m ap grandi, mwen a laj de 30 an, mwen poko janm etène lopital yon jou. M ale lopital, m al pran piki, m ale pou fyèv, tèt fè mal, men pa pou yon maladi grav. Hein? Ou èske ou wè ki kantite gras Bondye vide sou mwen, Bondye fè m? Imajine w yon moun gen 30 an depi l ap viv, li poko janm etène lopital menm yon jou. Menm yon jou, m poko janm pran yon sewòm, mè loulou, mè cheri. Èske m pa gen rezon pou m ap di Bondye mèsi, hein? Èske m pa gen rezon pou m ap loure Bondye, pou m ap adore Bondye? Wi, m gen rezon, mè cheri. Ou menm ki pral gade videyo sa, mè cheri, kontinye abòne avè m, pataje l pou mwen, mè loulou, dekwa pou yon fanmi, yon zanmi ka jwenn pou ka ede nou grandi, ka ede nou avanse avèk chanèl la, mè cheri. E m ap di nou mèsi, chak grenn moun ki te abòne avè m, chak grenn moun lè m lage yon videyo ki toujou kanpe, ki gade l pou mwen, chak grenn moun ki pataje pou mwen, ki ban m yon grenn like. Mèsi cheri m yo, mèsi pou chak moun sa yo. Se pa paske mwen se yon fè anyen, men se yon gras. Akoz de gras Bondye fè m nan, li toujou voye moun sou chemen m. Mèsi mè loulou. Se ti videyo sa m te pote pou nou, pou m te di nou, piga nou janm sispann di Bondye mèsi. Toujou kontinye di l mèsi dèske Bondye fè nou wè 2021 an. Ou menm ki malad, k ap soufri lopital, ki etène, gon pwoblèm, pa dekouraje, Bondye kapab, Dye kapab. Wi, Dye kapab. Menm jan chante a, otè a chante, m pa wè rezon pou m ap plenyen, Dye kapab fè l ankò. Aujourd'hui, l'éternellement, se toujou menm Bondye a, m pa wè rezon pou ap plenyen. Pa plenyen cheri. Ou menm k ap soufri, ou menm ki gon pwoblèm, ou menm ki gen pwoblèm familial, ki gen pwoblèm fwaye, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, mwen vin di w, pa dekouraje, Dye kapab fè l e fè l, fè l ankò. Bye bye, se te Judith pa w, Judith Officiel, zanmi w, cheri w, tout pou ou ki te antre lakay ou ak ti videyo sa, malgre ou pa wè vizaj mwen, men ou tande bouch mwen k ap pale. Merci mes loulous. Kontinye ede m a chanèl la, kontinye ede m avanse. Ke Bondye beni nou, ke nou pase yon bòn joune, yon bòn sware nan non Jezi Granmèt la.